se Mesye Max. Bonsoir. Anchante, Dami. Se yon plezi pou mwen. Manman w pale m anpil de ou. Ou anfòm? M anfòm, cheri, m anfòm. Respekte manman w plis tande paske manman w gen anpil pwojè pou ou. Ok cheri, m kontan rekonèt ou Dami. Mwen m pa ka di m kontan rekonèt li menm, m pa wè vizaj li. Bon Ipo, au fur et à mesure w ap fin konn moun nan, se yon moun timid li pa menm wè vizaj li. Li pa menm wè zye l. Ya. M te vle prezante w li. Jan m di w la, ba manmi plis respè ok cheri, pa enkyete w. Ok dakò. Bon. M kontan rekonèt ou. Ban m ka rantre? Pa gen pwoblèm. Pa gen bay mesaj lan. Bon, ou gen pwoblèm zanmi cheri. Se pou rezon sa a, mwen menm, etanke yon moun ou fèk rankontre nan vi w, m pral montre w ke ou te gen 100 pou 100 rezon pou pa kite nenpòt moun antre nan kay la. Paske on moun tankou w sipoze gen yon vi stab. Èske w konprann? Wi, konprann. Mèsi anpil. Ou pral kreye mwayen pou w fè biznis. Ou pral wè enterè w nan biznis. Si w s on moun ki konn fè ekonomi, nan 2 mwa, w ap gentan fè yon pakèt bagay. Wi, wi. Sa se pwomès pa m. E gen lòt bagay dèyè k ap vin ankò wi. Ou mèt pran pasyans. Bebe, kilè n ap vwayaje a bebe? M poko fè paspò mwen, lè m fè paspò a. M ap fè tout bagay. Bebe, sa se futur papa w tande bebe. Bebe, m pral fè paspò. Ou byen wè l? Ou byen? Al jwenn Tami, m ap vini tande. Eskize wi pou jan l bese fikse w la. Ou konnen timoun kounye a fin eklere. Pa gen pwoblèm bebe. Se jan w di a, m se fiti papa timoun nan. Wi. Fò l kontwole papa l. Bon, kòm ou di, m tande w di m se fiti papa timoun nan, pandan w a eskize mwen. M pa konnen kounye a si m gon asirans. Plike yo di m se fiti papa. Oh, m di futur, m pa di se papa l ou ye non. L'avenir dira le reste, n ap swiv pou n wè. M ta renmen jodi a lè w gen yon asirans. Ban m yon ti prèv cheri. Sa w panse? Bon, m pa konnen, n ap eseye pou n wè sa n ka fè. Ban m yon ti prèv pou ankouraje m. Lè sa m a konnen m gen yon bèl fanm. Pandan m ap dòmi, m a sispann fè move rèv. M a sispann reve lajan sèlman. La, nou pa nan bagay sa ankò. Bagay lontan, bagay prèv. Ou ka fè yon ti bo pou mwen sou do menm, si w vle. Bon, kòm se ou k ban mwen, m ap reziye m annatandan. Mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ti do men w byen dous, byen soup. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Men wi, ou konnen l ap ta. Ou pa dwe mache ta non. Ebyen ok, m kontan anpil cheri. Pou mwen sa k pi enpòtan pou m se te kè w. Pa gen danje pou bagay. Pa gen pwoblèm, bon Ok bebe cheri, bye bye. Babe, ouff, babe, m pa ka, m pa gen mo pou m di w mèsi pou sakrifis ou. Ankò yn fwa, mèsi paske w te vini. Donk ou konnen m pa vrèman an teni, m p ap ka rive pi devan. M ap met ou la. Ou te konnen w t ap sòti pa vit. Vwa yo pa t mete w. M pa ka pran lari a nenpòt jan, cheri. Babe, poukisa w prale? Ou vle rete? Ou te fè tout vi w avè m. M ale pa vle. Non. Ann tounen. Ann ale. M ale tande pou bon. Ou konnen m gentan manke w. Ou manke m plis. Baby m ale. Ok cheri. So rantre, pa sòti non. Pa enkyete w. Pou sa w sot fè m pase la, m p ap gen fòs pou m ta soti pi rive. M p ap okipe w, ban m ale. Dakò cheri, ale. Bye. frè? Sa k pase? Menm ba nou, sa w genyen menm? Sa w genyen bro, pale avè m menm. Talè, sa misye gen la? Vin non, vin non, ou mèt vin. Men sa w genyen menm? Misye tankou moun fou menn, sa w genyen bwòdè? Retire kò w vini menn, sa w genyen papa, sa k pase? Yo! Sa w genyen baz? M gade m pa wè anyen nan wout la menn. Ou vin la tèt cho, gad anwo, gad anba, poze w kesyon w pa ka reponn. Ofinal sa w genyen menn menn? Jara, m kontre ansanm avèk yon demwazèl nan pwent lan, avèk yon rad jòn sou li trè byen. Èske se nan kay la la sot la wi? Ah, se sa k ba w tout pwoblèm sa menn? Non, pa gon pwoblèm. Se la l soti menn. E se si se de demwazèl sa m t ap pale w la. Se li menm mwen di w mwen renmen ansanm avè l e m gen plan pou m pase ni li ni manman l. Jodi a se te jou pa manzè konnen. Ou wè jan w wè manzè a la, manman l kat fwa pi anfòm ke li toujou. Bon w poko janm konn anyen. Ou wè lè manzè sou kabann avè m frè, se yon bagay tèt chaje. Sa w gen la? Èske w ka ban mwen foto vizaj li? Bon m ap eksplike w pa menm fin tande menm. Fin tande menm. M dakò ou sot byen pase, ou dakò men sa. Twa bagay baz. On sèl kou. Ok. N ap pale sou sa aprè. Èske ou ka fè m favè pou mwen foto vizaj li? Enposib. M p ap kapab. Paske w wè jan w ap fè l la, w ap pale tankou moun ki gen yon jeu d'intérêt. E se si m pa menm konn sa k kache dèyè tèt ou. Paske yo toujou di sa, se fanm avèk lajan ki mete de zanmi nan kont. Poukisa bro w ap mande m wè foto alòske m ba w eksplikasyon, m dekri manman ba ou, m dekri pitit ba ou, ou tyasko w gon enterè nan foto, sa foto a pral itil ou la? Zagalo, m pa abitye mande w sa konsa. Oh. Tande. Si ke mwen di w fè m favè, ban mwen foto. Ou pa konn pou ki rezon. Sa ka rive m vle ou ban mwen foto se pou yon byen pou ou, oubyen li kapab pou yon mal tou. Mwen di w ban mwen foto moun yo, èske foto a, m pa mande w pou ban m foto. Jis ban m wè. M pa gen anyen m pral ka fè ak foto a. Mwen di w ban m wè foto vizaj yo menn. Relax, kisa k pase? Nou pa gen lòt bagay ki plis enpòtan ke sa n ap jere menn? Jiskaprezan, se pa bò wè foto a ki enpòtan non. Pwoblèm mwen gen ansanm avè w se poukisa ou bezwen fòk ou wè foto yo. Just reponn mwen epi m ap ba w wè foto a. M pa gen pwoblèm. Zagalo, ou mèt ban m wè, apre sa m ap di w poukisa. Yo, ou pèsiste twòp baz. M pa konn sa k dèyè tèt ou. Yo, ah, ban m ale tande papa. Zagalo, m ap pale avè w. Sa w ap fè la? Sa k pase? Ban m wè foto yo. Ou vle wè foto yo? Efektivman. E, ban m di w yon bagay, m konnen sou sou nou ye bò isi a, paske m konnen gen anpil nan nou k pa, kòmsi, menm nèg la, nèg la se frè nou, l ap met menm rad avè nou, l ap manje bwè nan menm asyèt avè nou, devan fanm, nou prè pou n blo l, pou n bliye tout bagay. A yon sèl kondisyon, brother. Ou wè de medam sa yo, frè m, se de je nan tèt mwen. E m pa kache di w pou plezi ti pitit sa sot ban m la, brother. M p ap asepte pèdi l pou okenn moun non, frè. M ap ba w wè foto. M se yon sousou. M pa di w se yon sousou. M ap ba w wè foto a yon sèl kondisyon. Yo. Ki kondisyon? M sèlman bezwen foto, m fini. Men m pale w, bro. Sa vle di si w blo tèt ou e w blo tèt ou. E pa mwen k ap blo w. M di w m ap ba w wè foto a yon sèl kondisyon. Paske m konnen nou, menn. Sa e foto kote m t ap bo a manzè menm. Donk se foto sa. Men manzè foto. Men manzè pase w ap jwenn manman manzè dèyè a. Bon, ou fini baz. Ban m telefòn mwen. Ben kou voye yo pa drop sou telefòn ou. E alò, sa k gen ankò? M ka ale menn? Ok. Sa w gen la? Efektivman, sa m te wè a, se sa. Moun mwen te panse a, efektivman se li menm. Sa misye ap di la? Al di ou gen ou konn medam yo? Ban m di w. Kòm m wè ou gentan trè eksite, e m santi dosye fanm sa vin fè menm respè ou pa gen pou mwen. M pral mande w yon gwo bagay la. M pa gen pwoblèm pou rete ak manman an. Men wè ti dam nan wè k sot vin kote w la la, ou gen obligasyon pou kite avè l kounye a. Gade yon filozofi ti kokorat tankou w anplwaye w panse w ka bon sou Zagalo menn. E mwen k devan w lan wi menn. Ou wè sa w ap fè a m konnen l byen wi kèm. E se youn nan rezon k fè m chwazi ba w wè foto a. Paske m gentan konnen se plan sa w genyen fè w fè sa. An kòmsi m fin ba w wè foto madanm mwen, sa vle di ou fin gade l, aprè sa w di pou m kite l pou m rete a manman. Ebyen lè m kite l m rete a manman an, ou pral kraze l pou mwen. Ou pral grese boulon l pou mwen. Yow, met prensip sou w tande ti vagabon men. Ah lage m monchè, wap fè fake avèm papa, yo m pa janm mele a nèg ki fake tande frè. Wè map diw byen, aprè tout tan mwen avèw nou pase la, ou genlè potko janm konnen kiyès ki Ben nan. Oh oh, sak Ben nan menm? Sa se youn. Sak Ben nan menm? M pa menm bezwen konn sak Ben nan non. Ok. Wè sa m mande w la, ou wè m egzije w pou ban mwen foto yo. E anplis, ou wè kareman, san pase wout pa bwa, mwen di w ou gen devwa pou kite ti dam nan. Wi. E m ap ba w non l. Li rele Tami. Wi, l rele Tami menm. Ou te gentan al mennen ankèt sou li? M pa mennen ankèt okenn kote. Ou wè non an, monchè. Ou wè kontak la. Ou konn kòd telefòn mwen. M pa bezwen tou mande w plis ke sa. Jodi a menm, w ap bloke l sou telefòn ou. Sa ka rive ou chwazi kenbe foto sa pa gade l. Men w ap koupe konvèzasyon avè l. Se sa w vle? Èske se sa w vle? Ebyen Ben, mwen p ap kapab. Non sèlman m p ap kapab, e m ap di w sa, si se egri w egri pou de bèl fanm sa yo m genyen an, ou fèk kare wè nou ansanm. E ou twò piti pou kraze relasyon sa tande. W ap vin pran pòz kokorat ou la. E m ap di w sa ankò yon fwa brother. Jodi a la ou wè se pitit la k vin la. Ou wè bouda pitit la ba ou gentan egri w ap ranse. Ou wè pita la, m ap rele manman pou m fè manman vin la nan boul figi w. E m p ap ba w manti, si se gwo kè, gwo kè sa gen pou l touye w bòlò. Oke frè. M ap pale avè w jiska mentnan m wè w cho man. Oh m cho. Ou wè m pa anvi antre anndan? Se Ou kenbe m nan vòlè. Se paske m kwè pou m kite kay la. Oubyen tou, li posib pou se ou k fè kite kay la. Fè m kite kay? Efektivman. M vòlè fò bro. E anplis m ap di w, kòm ou moutre m ou kanpe sou fèm desizyon. Monchè pa la bouda m tande men. Pa la bouda m wa fè pi byen pase m wè radote w ap radote pa la bouda m. Lè w fini wa fè m konnen m a vin. Zagalo m ap pale avè w. Oh. Ou genlè konnen m konn nan kaka a nèg frè. E sitou devan madanm mwen bro. Ok. De gason pa oblije nan anpil diskisyon. Kòm ou kanpe sou fèm desizyon w. Alèz. Ke pa gen moun ki ka separe w ak medam yo. Medam yo se pa yo ki enterese m. Men m di w dwe separe avèk Tami. Ah wap pale kaka la frè. Ok. Mwen menm, si w pa deside ou separe avèk Tami, m ap tiye w. E m ap tiye w ak men pa m, mwen k ap met bal sou w. Mwen menm wi Ben. Wi. Ou genlè bliye kiyès ki Zagallo a. W ap met bal sou mwen. Efektivman. Ah, pridan pou w pa mouri anvan tande kè. Ebyen, Pase w wè mwen menm devan rezon. Mwen menm pou m ka vin tiye w la. Ah, w ap radote la monchè. M pral tou pran afè m anndan la, m pa fout ret la. Bon mèt fout ou deyò nan kay la, wa fè pi byen. Dayè ou pa t fout janm peye yon goud nan kay sa tou non. M pa t janm peye yon goud. Ou pa t fout janm, e ti manje w konn achte met nan kay la wi. Ti kal manje w ap achte met nan kay la ka reskonsab pil kòb m ap peye. Bil entènèt, bil kouran, bil dlo sou kont mwen. Wè, depi jodi a m pa fout ret anndan. Monchè pito fout ou deyò la pito tande frè. L ap pi bon pou mwen ke w ap vin anmègde mouda m la. Ou egri, Kokorat. E mwen k voye w nan ti zorat ou yo la. W ap pran Tania, w ap fout pran Ketcha. Kounye a la ou wè m fin manje pitit ou tande pita m pral manje manman w w ap radote. Enben, pale tenten nou. An an, sa pa gade bouda m non ben, m konn manje ka nèg. Dayè e ti kal manje w te konn met nan kay la sèlman mwen m ka fè jesyon. Ranse, ou konn peye kay? Oh, m espere ke ou pa pran anyen pou mwen anndan nan valiz ou a. Salòp. Ban m wè valiz la souple. Bon, ban m wè papa. Ah, ban m wè si ou pa kite m bay mwen sa pa.